Yo, fason mwen Ayiti ye la. Se kòmsi l te joure yon granmoun wi, a di yo pa ka touye l. Yo fout dejwe li. Gwòg sa la, mete m sou kou. Gen la. Poze la. W ap chat wi. Wey! Ah, moun nan, yo rebèl, yo pa reponn non. Ou pa konn kote yon nèg ki rele alamòd, li rete m sonje se la m ap frape depi talè a m pa jwenn anyen. Yo frape la menm la, misye bloke. Mèt frape toujou? Frape la menm. Yo! Men m sonje baryè a pa t koulè sa non. Paske m sonje yon baryè zòn sitwon, m wè l mov. M pa t sonje l te koulè sa non. Yo di, depi talè m ap frape la menm, m pa janm jwenn pèsòn non. Ankò, ou pa di m se la li rete? Yo, m se la misye rete menm. Ban m rele kòmandan la, m di misye la nèg la rete. Kòmandan ap rele w. Yo. Alamòd menn. M lage. M nan la wi menn. Lage. Sa n ap fè misye menn. Genlè misye lage pye l wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon, moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit. Yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare. Paske bagay la pral grav. Moun pral rive yon kote se zèb wi yo pral chèche pou yo manje anndan peyi an. Ha! Ok.